Bon, mwen m pa konn pale sa m pa konnen. E tout moun konnen Marco pa pale fasil. E dayè, scoop nan Haiti Débat oubyen scoop nan radyo a, tout moun konnen eksklizivman e Garry ki konn bay. Tout moun konnen. Men sa w wè m te di yè a, se yon bagay ke m konnen. E m gon sous M wè Garry kote l ye a. Hein? M wè Garry kote l ye a. Ah, m son sous. M wè tèt li. Wi, ou wè misye. Ou wè li? M gon sous sur, fyab, ki di m, nèg yo ap vote bidjè a, e y ap vote l san modifikasyon, paske gon gwoup senatè yo bay 2 milyon goud. Gon moun ki sot di m la e 5 milyon goud. Bon, m respekte sa moun nan di m nan, men sous pa m nan. E 2 milyon goud li te di m. Chak senatè resevwa 2 milyon goud. Alò, yon gwoup senatè pou ki vote. E depi yè m te di moun yo sa. M te di moun yo sa. E m te di yo sa, fò yo sonje m te di yo sa, y ap vote bidjè a san modifikasyon. Yo p ap modifye anyen ladan l. E gen senatè pou sa. E gen senatè, menm lè yo ta senatè nan menm gwoup avèk prezidan an, yo pa ka ofri yo 2 milyon goud. Yo pa ka ofri yo, e senatè sa yo, w ap gade, yo pral nan paleman an. Jodi a, w ap gade kijan y ap vote, w ap gade ki deba k pral fèt anba a. E sa k pou ede n konprann peyi a. E sa k pou ede n konprann peyi a. Ou konprann? Sa vle di ke depi yon nèg gentan fin chèf, ou fin prezidan, ou fin senatè, ou fin depite, ou fin direktè jeneral, ou wè e nan liv ou rete. Ou wè, e nan liv ou rete, sa vle di ke ou pa bay pèp la regle anyen pou ou. Paske nèg sa yo toujou panse yo gen diskou y ap pote la vin la epi di tout sa pou yo di. Men monchè sitwayen an pa t janm wè ti Sentaniz non. Epoutan se yon nèg k ap pale de dwa de lòm, lè dwa zimen, li pa janm wè ti Sentaniz nan liv l ap li yo. Paske wè kounye a fò nou wè lè nou fin chèf, tout diplòm pou n gen yo nou fin gen yo, kounye a fò nou yon ti jan dèfwa fèmen liv yo al gade popilasyon k ban n manda a paske y ap peye nou pandan katran. Y ap peye nou pandan 6 an e y ap ban n kòb, n ap woule nan liks. Yo pa woule nou pou n al, pou nou chita nan dodlin nou, pye nou kwaze, epi liv nou nan men nou, n ap li sa k ap pase ann Ewòp. Alò ke moun yo ap mouri grangou anba je nou la a, apre sa, se diskou n ap fè nou menm, ou konprann, se anvole lirik pou moun ka di n se gwo senatè, gwo depite, epi n ap kite popilasyon an mouri. Epoutan m te konn tande yo di n te ka konte sou lajenès. Yon pil nèg anba a, jenn gason, jenn fanm tou. Moun te toujou panse si yo rive nan paleman y ap fè yon bagay serye. Yo ka pote kichòy. Men ojodwi, ou wè e nan liv yo ye, e li y ap li. Bon, e yo konn di lèkti se lwazi, e sa? Wi, sa pral depann. Li konn lwazi, pral depann. Non, men talè, si yon nèg gentan konn li, ou gen yon pakèt diplòm, epi kounye a ou minis, ou senatè, ou depite, ou gen anpil lajan, lèkti ka yon lwazi pou ou? Wi, sa pral depann ki liv w ap li. Ah, sa pral depann ki liv w ap li. Non, men m di w, ou gentan, kòmsi ou gentan konn li, ou fin etidye, ou gen tout diplòm pou gen yo, ou wè sa m di w la, ou fè metriz, e revize, w ap revize, ou konprann? W ap revize pou w ka mete pou yo. Epi popilasyon an ap mouri grangou. Bon, moun yo gon jan yo wè sa wi. 34 50 87 18 oditè yo mande pou m ba yo pale. Yo ka rele. Ya reyaji pase bidjè a pral vote talè. Pa dekale po w, pa chire drapo w, mete prensip nan lavi w menm jan w jere anba kapo w, pran kontwòl bato w, met chay ou sou do w, veye dinite w se premye kote y ap atake w. Pa dekale po w, pa chire drapo w, mete prensip nan lavi w menm jan w jere anba kapo w. Bon, n ap pran oditè yo, nou gen yon premye moun sou liy nan. Alo? Alo? Wi? Mesye Marco, m ap koute radyo a Laplèn. Anben, nou salye tout moun Laplèn. Monchè, ya, se yon ansyen, m ta di, fanatik phtk ki te vote phtk, ki vin pran non fo prezidan. E ke se premye fwa, alò dezyèm fwa m te vote. M te vote prezidan Martelly nan premye fwa, dezyèm fwa m vin vote prezidan Jovenel. E m regrèt enfiniman e m ta mande pou Bondye ta koupe dwèt sa a pou sa nèg sa yo ap fè. Oh, li bonè toujou, li bonè toujou. So, ban m esplike w. Kòm ou konprann, moun k ap travay nan leta yo kòm kontraktyèl, yo gen 9 mwa yo pa touche. Alòske y ap yo bay yon senatè 2 milyon goud pou l vote yon fòkin bidjè nèg yo di la a, e ke yo pral toupizi yon popilasyon. Jan w t ap di l talè a, bò kote yon moun pa jwenn kòb pou l ta renouvle lisans li. Vwa si l ta fè yon paspò pou l ta lage l nan yon peyi. Non, senatè a di moun sa yo pa pòv non. Ou konprann? Bon, ban m di w, tande, ou pa tande sa Kedner te di. talè a, li te di konsa, se si moun nan ta vle. Kidonk li pa obligasyon, se si moun nan ta vle. Ou konprann? Pou l fè yon paspò oubyen pou l ta gen lisans. Sa vle di, diskou misye te gen nan kanpay la, se pa diskou sa l gen jodi an. Non men, lè l te nan kanpay la, l te oblije al wè moun yo. Men senatè a di w kounye a e li l ap li wi. Gade nèg yo pa konn wont mesye. Mwen, bon mesye. Bon, m pa konnen sa k pase. Ann pran lòt oditè. Wi, alo? Alo? Bon, yon lòt oditè an liy. Alo? Bon. Kòk chante 3 fwa li pa fye. Ti nèg ta renmen wè w ap bese do pou yo ka grenpe monte tankou makak nan kokoye. Zòt ta. Oditè an liy, alo? Wi, alo? Alo? Wi. Wi, bonswa, Marco. Wi, bonswa. Bon, Marco, mwen sa m ka di yon bagay sa. Ou ka wè menm senatè ki senatè de lopozisyon an, li pa di anyen ki diferan avèk sa mesye sa sot di la. Se nèg yo pouvwa, Marco. Se yo ki gen pouvwa. Nèg yo ap kraze popilasyon. Sa pou ta fè konnen, Marco, pou yon nèg, se yon moun ki gen posiblite pou l pran yon paspò, li pa pòv. Marco, mwen se yon chofè k ap pale avè w la. Ah wi, men senatè a di chofè yo pa pòv non, papa. Marco, ou lwe yon machin nan men moun pou 1000 goud. Machin nan konn boule 300 dola gaz. Fè 500 dola, pou jounen an ou pa ka fè 600 dola. Sa k pi mal la Marco, yo pa met yon stasyon pou pèsòn moun chaje. Chak kote ou kanpe, polisye ba w kontravansyon. Mwen gen yon kontravansyon 500 dola nan men m la Marco. Kontravansyon an di 22 jen paske m pa janm ka fè 500 dola. Non men pwochèn fwa a e 1000 dola l ap ye wi, pase pa bliye non. Lè bidjè a fin vote, tout kontravansyon ap double wi. Yon bagay ki senp. Kounye a la nou pa ni nan opozisyon, nou pa ni ap rele kont Jovenel Moïse. M panse se toutafè nòmal pou popilasyon ayisyen an pran desten l an men pou n di sa pa ka pase. Se pa pou di lavalas nou tèt kale oubyen bagay, al pa bon pou pòch nou. A wi, e tout moun nèt k ap peye. An bon bagay pase. Marco, mwen gen yon timoun ki pral fè premye ane lekòl. Ou konn konbyen kòb direktè lekòl la mande m? Se 12 mil, 52, ok, 60 mil goud. 60 mil goud pou m peye pou yon timoun k ap fè premye ane. Lekòl sa nan Dèlma 31 rele lakrèch. Bon m ba ou, al tcheke pou wè. Sa vle di plis ke 800 dola chak mwa pou yon timoun k ap fè premye ane. Sa vle di li ka pa di anyen, e yo pale de afè de lekòl, yo fikse pri lekòl, men kisa n ka tann yon peyi konsa ankò finalman? Ou vote moun nan, se kont ou vote l. Kounye a la, ki senatè k pral kanpe pou di ke ou se kòmsi w ap defann pèp? Kot pèp w ap defann nan? Ok, enben, ba yon lòt moun di 2 mo tou. Oditè an liy, alo? Alo, mesye Marco, bonswa. Wi, bonswa. N ap koute w depi Fontamara. Nou salye tout moun Fontamara. Mesye Marco chapo ba, nou mande Bondye pou l kontinye lavi w paske kesyon yo gen anpil pwa mesye Marco, anpil pwa paske gen de kesyon w ap poze genlè se Bondye ki enspire nan ou menm pou poze yo. Non, mwen menm m wè pèp la. Paske egzakteman, ou kanpe nan bon bò mesye Marco. Paske lè n ap gade sitwayen an di w moun ki pi pòv yo pa ka gen yon machin. Imajine w nèg la petèt l ap antre lakay li a 300 goud. Mwen m pa yon chofè. Li di w moun ki pi pòv yo pa ka gen yon kay. Pafwa gen moun ki pi pòv ki konstwi yon ti kay sou yon ravin. Lè l konstwi ti kay sa a sou yon ravin, li konn anfème l pou ennan pou 2000 dola. E poutan, pafwa moun sa a se yon diri blan l ap manje. Pitit li pa menm al lekòl, se konprime l ap vann. Bon, mwen, mwen etone pou jèn gason sa a pale konsa mwen te konnen an mwen menm, li pale konsa. Genlè depi w antre nan politik, politik fè w egare, politik peyi Dayiti fè moun egare anpil pou jèn gason sa ap pale konsa. Sa di pou w tande yo di w, e pa 10,000 goud yo di pou yon matrikil? Matrikil la, ou kwè? Non, pou fè l, w ap bezwen 10,000 goud si w pa konn peye taks regilyèman. Fò w peye taks. Ok. Fò w peye. Ok. Bon, ann pran lòt oditè. Wi, alo? Wi, alo, bonswa, Marco. Wi, bonswa. Marco, m konprann ou nan mikwo, gon nasyon k ap tande w, gen bagay yon nèg pa ka di. Men, ou wè si lwa sa a pase anba a nan chanm wot la aswè a, pèp ayisyen, kote n kontre a machin depite, machin senatè, nou konn sa pou nou fè. Non, pa preche vyolans, non. Pa preche vyolans. Ok, m pa di anyen, Marco, men. Ok, men nou ka manifeste, nou ka di nou pa dakò. Nou ka egzèse presyon sou parlemantè yo, men fò nou fè sa san vyolans. Ok? Yo menm yo fè presyon sou nou tou, se presyon yo fè sou nou la tou, y ap gade kot pèp la ye. Wi, menm lè y ap vyole dwa nou, menm lè y ap vyole nou jan y ap vyole nou an, men nou pa dwe vyolan avè yo fizikman. Ok? Marco, mwen menm, Marco, mwen m ap rive nan DGI, on direktè, ou di m peye on kòb, Sa m gen nan men m nan, m ap koresponn avè w. Li klè, mwen m p ap travay, m pa gen lajan nan men m. Pèp ayisyen, leve kanpe, machin depite, machin senatè, poze yo kesyon pou nou mande kòman yo fè sa lakay. Non, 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 non. E nou p ap dakò w ap preche vyolans. Nou ka konprann ou wi, men nou p ap dakò moun preche vyolans e la, oke. Palemantè yo se palemantè pa nou yo ye, oke. E nou vote yo. Non, moun sa, nou p ap pran moun sou WhatsApp. Yon timoun 2 zan ki nan bibwon, tren lanmò pase l vòlè manman l, kisa nou ye? Kisa nou ye? Yon. Oditè an liy, alo? Alo, Mako? Wi. Kòman w ye, frè? Nou anfòm. Eben, se moun Nip. E moun Nip? M salye tout moun Nip. Nou pral fete nativite e wikenn sa a. Wi, 8 septanm. Vwala, nou pral fete nativite. Mwen menm, mwen soti Sent Terèz. Ok. Pa janm tande w pale de mache a non, Mako. Non, e m ap pale de mache a wi, nou gen pou n rive sou sa. Pase mache a kote w wè l ye la, se pou nou tè a ye yo pran l asepte wi. Pale de mache a pou nou non Mako. Ben dakò, n ap fè sa, n ap fè sa. Eben ok frè m. Ok, bon wi, n ap pran lòt oditè. Wi alo? Se Mako m retounen wi la. Bon, sa m t ap di, sa m t ap di ankò, se pèp ayisyen ki pou pran desten yo an men. Yo pa, mwen, nou pa bezwen senatè ak depite fè anyen pou nou, ni pou fè lwa pou fè anyen. Se pou pèp la leve kanpe manifeste libreman nan lari a, di yo pa bezwen senatè ak depite paske nou te mete yo la. Menm si mwen menm m pa t vote yon senatè ak depite, ke m pa regrèt, men pa bliye m gen taks m pral peye tou. A wi, tout moun ap peye. M tou prè pou m pran lari a la. M tou prè pou m pran lari a. Nou pa bezwen depite ak senatè pou regle anyen pou nou paske yo tout nèt se vòlè. Ok, mèsi. Anfòm. Nou resevwa yon lòt parlemantè, Men sa se youn nan lòt kan, wi. Wi, yon parlemantè ki nan lòt kan. Ki nan lòt kan. E, bon, antouka, depi nèg nan opozisyon, e li k toujou nan kan pèp la. Ou wè sa m di w la? Depi nèg nan pouvwa, se li menm ki toujou nan kan gran manjè yo, nan kan nèg ki vin defann lajan. Bon, m pa konn si senatè Kedler Augustin ap pral dakò ke e nan kan gran manjè yo li ye, nèg k ap toupizi pèp la. Paske e konsa bagay la toujou prezante ann Ayiti. Nèg ki nan opozisyon, se yo k nan kan. Sosyolojikman, e konsa yo panse li ye. E konsa yo panse li ye. Paske depi yon nèg nan opozisyon, e li k ap defann pèp, e se li menm ki nan sektè demokratik, depi yon nèg nan pouvwa, ou nan sektè k ap toupizi pèp la. Bon, kòm senatè Kedler Augustin se youn nan senatè k ap sipòte pouvwa a e ki se yon senatè phtk egalman, se phtk ki o pouvwa, donk li pral pale avè nou, li pral di nou. Senatè Augustin, senatè Kedler Augustin. M ap salye Eudes, m ap salye Marco, men avan ke m pale, pèmèt mwen koube devan depouy mòtèl manman Gary zanmi nou. E mwen gen sa, mwen pwofite de sikonstans sa a menm si m fè l pou m swete l kondoleyans e ke nou tann e nan ki sikonstans li di paske. E eseye chanje pozisyon anvan w pale pou w ka pase pi byen. Paske nou te pase pa la tou, nou konnen ke yon manman pa janm twò gran pou l viv. E kèlkeswa lè moun ki te mete w omond la disparèt, se toujou yon doulè. Donk, mwen konprann doulè a, m pataje l pou m di Gary ke mwen voye tout senpati m o non popilasyon tout Nòdwès e an mon non pèsonèl a li menm. Donk mwen te vle, mwen t ap koute senatè Nenel talè a, mwen kwè ke ki t ap fè yon egzèsis demokratik. E nou bezwen un peu de manière, e men manyè la p ap vini konsa, sa nou gen anndan vant nou yo, fòk nou bay yo dabò jiskaske nou kapab ranplase yo pa sa ki pwòp. Men li toujou bon pou ke gen de moun ki fè la part des choses, paske depi kèlke tan, ce que j'ai remarqué qui constitue le problème fondamental peyi sa, c'est que nou gen de prensip nou vle, nou di nou vle demokrasi, men gen de fwa nou pa aksepte demokrasi a, e de fwa nou vle korije demokrasi a, lè nou di korije demokrasi, pa pa nou an sistèm nan menm an li menm, fwa nou pa menm gen kapasite pou nou remete l an kesyon du point de vue théorique, men nou vle korije l. Mwen menm, mwen vin la antan ke pwofesè dwa konstitisyonèl, mwen gen tan konnen ke gen anpil pwoblèm nan rejim demokratik depi lè l te fèt jiska jodi a deja, m gen pwoblèm pa m avè l tou. Mwen konnen ke sa nou genyen la a, sa se yon gwo, gwo pwoblèm, pwoblèm demokrasi sa k anndan pa nou an, menm jan l ye anndan konstitisyon an. Mwen konnen ke pou l chanje veritableman, se plis moun pou nou gen anndan palman an ki gen kapasite pou poze pwoblèm yo lisidman e ki kapab abòde yo peti a peti. Avèk metòd e rigè. e non pa eksprime des vœux pieux de paradis sur terre, oubyen ap fè de bagay ki ekspoze ensifizans mwen nan domèn nan. Mwen kwè ke jodi a, senatè Nenel se te manm yon komisyon, m ta kapab di, ki t ap travay sou kesyon sa a. Dayè, le Sénat l'a félicité paske li travay anpil. E mwen menm, mwen sezi mikwo sa a pou m felisite l, non sèlman paske li travay li kòm senatè. Li travay, men m panse ke se toujou ankourajab lòske yon moun nan yon komisyon, paske ce sont les commissions qui font fonctionner le Parlement. E ke li menm li pran sa l ap fè a kè. Il est vrai que li menm li gen yon enterè patikilye par le fait que il est de l'opposition actuellement et que li panse ke, pa egzanp, le vote du budget peut être constitué, peut constituer un outil de combat pour exprimer sa vision politique de l'opposition. E se la petèt ke m pa pral fin dakò ansanm avèk li, paske théoriquement le président de la commission travaille pour l'Assemblée, li pa gen, se pa pou tèt pa l ke l ap travay, e de tout fason, kèlkeswa moun ki nan komisyon, tout moun ap atann ke w ap gen yon enspirasyon w ap bay nan komisyon an, se pa yon bagay nètman teknik li ye, se yon asanble politik. Men sepandan, tout moun konnen trè byen, e menm celui qui est président de la commission doit se mettre en tête qu'il ne travaille que pour l'Assemblée, qui est souveraine, e ke li menm, li fè yon travay teknik e ke se Asanble a k ap pral tranche sou li menm. En aucun cas, malheureusement, ce qu'on constate au niveau du Parlement et ke m poko ka korije, men il faut le dénoncer, c'est que chak moun ki anndan yon komisyon konprann ke se komisyon pa l li ye, epi l ap fè sa l vle, se yon komisyon yo ba li pou l pale, pou l fè kanpay, pou l fè sesi, sela. Sa, c'est à corriger, se pa sèl Nenel ki fè l, men m panse ke fòk nou chanje l. Sa, ou estime Nenel, ou estime Nenel fè yon bagay ke l pa dwe fè? Alòske nous sommes tous des sénateurs, des politiciens. Senatè Augustin. Branchman politik nou. Senatè Augustin. Sa pa pwoblèm, si yo vote ou gen kapasite nan domèn nan, yo mete w ladan, sa pa gen pwoblèm. Men sepandan, Senatè Augustin. Byen ke gen 29 senatè k ap pral gade si wi dakò, dakò, si k ap pral pwononse. Èske senatè a tande li pa tande non? Senatè Augustin. Dans tous les pays, mwen m kwè ke ce que je dois dire également, m panse ke je dois être assez éloquent jusqu'à la dernière personne. Senatè Kedler Augustin. De la minorité, pou m di ke si yo fè pati opozisyon, yo pa gen pou yo pwononse yo sou bidjè. M panse ke la, m t ap fè pi gwo krim ki genyen, paske bidjè a, se youn nan bagay ki pi fondamantal pou demokrasi a. Se toutafè nòmal ke jwenn de moun ki nan opozisyon pale sou li, e menm sur le plan politique. Senatè Augustin. Parlementer, se siyifi pale pou konvenk. Pèsonn moun pa ka ravi dwa yon senatè pou l opine ni nan deba, ni nan medya, paske tankou ta kapab di l pa senatè ankò. Donk, pou mwen, les débats ke anpil senatè ki reklame de opozisyon, m panse ke se de bagay ki bon pou alimante les débats, men Senatè Kedler Augustin. M gade avèk kèl deksterite, pa menm deksterite, avèk kèl grossièreté, il n'y a pas eu de dextérité, avèk kèl grossièreté, sèten mesye ki se reklame de l'opposition ap demanti, ap demanti de mansonj sou fon de deklarasyon de politik. Senatè! Gen dwa e telefòn nan k ap bay ki fè sa. M pa kwè, m pa kwè senatè e chwazi, li pa chwazi reponn. Senatè Augustin! Nan men prezidan Jovenel Moïse pèsonèlman. Nou pral eseye. Mwen m pa pòt pawòl, ki fè ke gen de fwa m pa pale, m pa tèlman cho pou m reponn. Men sa pa otorize ke yon lòt nèg pou ap bay manti sou de bagay ki nan bidjè. Jodi a gen de kan, se toutafè nòmal ke senatè a pa Senatè a genlè pa ka tande nou, genlè gen yon pwoblèm nan telefòn nan, nou pral eseye chanje telefòn. Nou pral chanje telefòn paske nou p ap ka fè emisyon an konsa. Fò senatè a tande. Wi, fò senatè a tande, nou pral eseye rele l sou yon lòt telefòn. Paske nou pa ka kite senatè ap lage konsa, nan emisyon pa m pa gen lage. Emisyon pa m pa gen lage, e ban m rele sou telefòn pa m nan pou m wè Eud. E pa sa de Gaulle. Ap chèche jwenn senatè Augustin. Se genlè pa tande nou sou lòt telefòn nan. Wi, senatè Augustin. Wi. Ou tande mwen kounya? M tande w. Ok. E m t ap mande ou èske ou twouve ke senatè Cassy e misye fè yon entèvansyon ke l pa t dwe fè, paske e kòmsi m wè w ap raple misye yon jan a lòd nan entèvansyon lan. Wi, sa k gen se ke m pa vle chak senatè bay enpresyon, jan w te di l la, ke si moun nan pa vote nan sans li vle l la, se lè sa l pa nan kan pèp la e ke li menm se bagay pèp la. Non. Ou nan kan politik k ap defann opinyon politik. Dayè, si e pa pou dat jodi a, senatè a, senatè l, senatè lontan, si tout sa l t ap di yo, li te toujou gen moun l ap kore, m konnen pèp la t ap gentan ere. Ou konprann? Donk, sa vle di. Men, talè, ou pa estime senatè a ap pran tout prekosyon pou l pran yo? Dayè, lè m poze l kesyon pou l di m ki opinyon l sou bidjè a, li mande m, li mande m èske se prezidan komisyon an m poze kesyon oubyen senatè a. E li di m, l ap ban m repons kòm senatè. Kòm senatè, ou pa estime l gen dwa pou l gen opinyon l sou bidjè a? Senatè a li menm, sa k rive senatè a? Senatè a pa bliye se yon senatè ki boure deksperyans, ki pase nan palman, ki konn fòs politik yo. Senatè a konnen trè byen ke l pa gen gran chans pou l fè opinyon l pase paske ne dispose pas de la majorité. Li oblije pa ka fè gwo deklarasyon rapid. Men sepandan, bidjè a, se majorite ki pral tranche ladan, e ke majorite a, se di a se gouvènman an ki genyen li, m pa wè kisa pou moun etone si majorite a sipòte gouvènman an. Non men, kisa l di ou pa dakò avè l? Non, se tantativ, se tantativ k ap fèt. Se nan tout medya yo semèn sa, se dyabolize, se dyabolize kòmsi sou baz de mansonj, gen de frè yo mete k pa sa, se kraze dyaspora, se kraze moun, bidjè a pa bon. Non men senatè a pa di sa w ap di la yo non. Oh, m t ap koute l Marco. Oh anben vwala mwen menm m tap pale avèl. Tout sa wap di la yo misye pa pale de tout bagay sa yo. Non, mwen m sot ap tande w okontrè menm lè w fè entwodiksyon an kòm sa, ou sot montre ke senatè, se konsa w fè entwodiksyon an, ou di ke Non men m fè entwodiksyon an se paske m di an jeneral an Ayiti se sa la pèsepsyon. Pèsepsyon an se ke parlemantè ki akonpanye pouvwa se yo k dyab, Sa ki nan opozisyon yo, se yo menm k ap defann pèp la. Menm jan tou nèg ki sou pouvwa a, e li yo di k toujou diktatè, e li k toujou pa renmen pèp. Moun ki nan opozisyon an, dayè tout opozisyon ap fè isit, yo toujou di se opozisyon an ki demokratik. E yo fè pati sektè demokratik. C'est une perception. Ok, sa se yon kòmantè ke ou menm ou fè. Evidaman, c'est une perception, men e pa senatè a non ki di sa. Ok. Ok, sa se yon kòmantè ke ou fè. Men antouka, sa m vle di ke jodi a, m pa vle ke moun kòmsi wè ke chak senatè k ap al vote bidjè a, se li menm ki pa nan kan pèp la, sa k ap fè opozisyon an. Non, nou gen 2 gwoup politik nan chanm, gen youn ki gen ideyoloji pa li, pa t ap janm dakò bidjè sa a. E sa vle di ke jodi a, paske li menm li nan opozisyon, fòk li egziste kòm moun ki nan opozisyon. Dayè, li gen dwa pa menm patisipe nan deba yo, paske se pa gouvènman pa l, li fè chwa pa l, li pa patisipe nan okenn deba, ni pou l al pale, pou l al mete pwojè nan zòn pa l. Okontrè, ou wè, okontrè, bon, ou gen dwa pa t ap tande, gen dwa e rapòte yo rapòte w, yo gen dwa rapòte w mal. Senatè a plis teknik, wi, nan lè l ap pale de bidjè a la ke l politik. Misye te plis teknik ke l politik. Antouka, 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 mwen koute, mwen koute entèvansyon yo, se pa nan sèl radyo sa a, pandan tout semèn sa a, sou tout radyo. Se a lye sa ke entèvansyon yo bay. Mwen menm sa m te vle di, se ke tout tan ke se konsa nou genyen regilarizasyon yo, sètadi pwosedi yo, n ap toujou gen dè mankman. Jodi a la a, si nou pran l legalman, nou gen dè egzijans legal, menm si ou ta wè yon bagay ou pa aksepte ansanm avèk li, kèlkepa, lè w gade w wè yo mete kèl lòt bagay ki bon pou ou menm, ou oblije ap reflechi pou di kèt men m fache paske m pa renmen jan l fèt la, men m ap pèdi sa. Ou konprann sa m di w la? W ap pèdi sa si w pa fè sa. Kounye a, 1. Dezyèmman, ou ta kapab di bon w ap pèdi l wi, men w ap bay leson an, w ap bagay li pou w kapab refè l. Ki pouvwa w genyen lòske 1, selon dat yo, gon pakèt pwosedi ki di l ap al nan chanm depite, kounye a depi l fè yon chanjman ankò, yon chanjman ankò, depite fè ankò, navèt endefiniman, epi nou gon delè ke lalwa prevwa. Epi, epi, a, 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 pase se delè, yo di legzekitif la gen yon maj de manèv ankò pou l vin avèk le budget qui était là, rekondiksyon. Donk, sa vin fè ke, otan, lè w pa egzanp, w ap reflechi, menm lè w wè yon bagay ki pa sa, lè w reflechi tout sa k ap al vini, tout sa k ap vini aprè, kounye a w kapab retounen sou yon bidjè ki te la depi sou Privè, ou wè w ap pèdi kèk bagay kanmenm, ou vin pa gen gwo lestomak pou w kapab frape. Mwen m panse ke si n ap atake. Men akoz de, èske tou, èske tou kòmsi sa, sa dwe fè tou ke e nou oblije fèmen je nou, kèlkeswa jan bidjè a ye a, nou vote l, menm lè l pral toupizi popilasyon an pou yon bon tan? Se pa fèmen, non men m pa wè bidjè k ap al toupizi popilasyon, fòk mwen klè. Oh men ok dakò, bon, men ban m tou poze w kesyon an. Kedlaire Augustin, Kedlaire Augustin, e jèn gason, e moun yo dekouvri w e nan politik, yo gade, yo wè ki kapasite w genyen, ki jan e ou pale, jan w atikile, e anpil moun te twouve e ou se on nèg ke peyi a bezwen, k ka sove peyi a, k ka ede peyi a. E ou se nèg Nòdwès, se sa? E w ale nan Nòdwès, popilasyon an estime menm bagay la ke yo te estime jodi a, ou senatè, ou pa senatè pou moun Nòdwès non, ou se senatè de la Repiblik. Kijan ou menm nan je pa w ou wè bidjè a? Èske w wè se yon bidjè, se yon bon bidjè e ke nou pral vote l aprèmidi a e n ap vote l e l ap chanje lavi popilasyon an, l ap ede moun ki pi pòv yo sot nan sitiyasyon yo ye a e pa yo l ap kontinye toupizi? Kijan w wè bidjè a ou menm? Mèsi Marco pou sèt kesyon. M panse ke w byen poze kesyon an e petèt ke ou poze l nan fason pou m m pale nan jan m ta vle pale a. Premyè bagay, se ke m ap ensiste sou yon bidjè. Yon bidjè, se pa yon fen an swa. M pa janm kwè ke bidjè a gen li menm, li gen enstriman barèt majik pou vin chanje lavi yon popilasyon. Sa se premyè, m pa kwè sa mwen menm, veritableman. Si gen yon lòt gwo teknisyen ki kapab pwouve m ke yon bidjè kapab chanje lavi yon sosyete an kèlke enstan pandan yon vòt, li ka pwouve m kòman l kapab fè l. Yon bidjè Men senatè, li kapab kontribye pou l chanje lavi moun. Li ka kontribye, wi. Wi, li ta dwe kontribye. Yon bidjè pou mwen menm, se yon previzyon ki nè menm pa sètèn ke w ap al batay pou genyen, se pa yon kòb ki la. Donk, an oken ka, mwen menm, m pa ta kapab syantifikman, objektivman, vin di yon bidjè pral chanje lavi yon popilasyon. Evidaman, bidjè a pèmèt ke peyi a fonksyone sou le plan ekonomik, e pou konn kòman Leta pral adrese pwoblèm yo. Donk, yon bidjè li menm, se yon ideyal ke gouvènman ap bat pou l atenn. Sètadi ke se pa yon bagay ki aki ke li ye. Sa vle di ke se yon bagay previzyon ke li ye. Donk, m pa wè kòman m kapab fè yon analiz sou yon bagay ki pa chita dèyè jiskaske m ap fè de previzyon pou m kwè l ka chanje. Sa se premye remak ki gen an tèm de demokrasi, tout moun konnen. Dezyèm bagay, bidjè a li menm, l ap toujou reflete nivo de devlopman ekonomik peyi a. W ap wè ki kantite kòb ki la, sa vle di ke ou panse ti 100 konbyen milya goud ta ka devlope yon peyi? Nan ki mwayen? 144 milya. 144 milya goud, li pa menm bidjè yon inivèsite, yon bagay nan peyi etranje. Sa vle di ke sa pa t ap janm kapab. Nou fè yon bagay an fonksyon de pa nou. Yon bidjè li menm, li reponn a yon reyalite. La reyalite an Ayiti se kwa? Se ke jiska prezan, ou wè plis bagay fèt pou fonksyonman. Kounye a nou gen yon bidjè, majorite bidjè a ale nan fonksyonman. Fonksyonman sa, est-ce que je peux remettre en question Jovenel ki rive jodi a? Non. Se kòb ki te dwe depi lontan, nou sot modifikatif depi sou tan, sou dezòd senatè, depite fè nan mete moun, boure moun nan administrasyon leta. Se pa jodi a n a pral rezoud li non. Bidjè de fonksyonman, m pa konn, m pa sonje skò a, men majorite a, se dè depans de fonksyonman. Donk de fonksyonman, 85 milya. La pou anpeche manifestasyon moun k ap travay nan leta, pou yo pa vin fè grèv, pou yo pa bloke leta paske y ap travay lontan, yo pa touche. Otreman di, m poko gen gwo bagay pou m kreye lopital, pou m kreye wout, m kreye tout sa k ta ka pale de devlopman. Donk sa vle di ke jodi a m pa pral bay tèt mwen manti, m pa ka rive nan sena kòm pwofesè, m ap vin bay tèt mwen manti, si bidjè te ka delivre peyi a pou dat n ap fè bidjè peyi a, peyi a t ap gentan delivre. Donk jodi a mwen m kwè ke jodi a, se pa sa k ap al fèt la. Jodi a, majorite bidjè a se pou fonksyonman. Di nou ki jan w wè bidjè a ou menm. Pa egzanp, gen yon pil taks ladan l. Gen yon 10 000, gen yon 10 000 goud, se sa? 10 000 goud. Gen yon 10 000 goud denpo fòfetè. Genyen yon ansanm de taks ke yo double. Oke? E ki jan ou menm ou wè yo? Paske mwen m ap pale la pou moun ki pi pòv yo. Paske fò n al gade kisa yo gen kòm salè, a kisa yo ka reponn. Paske lè l fèt la, l fèt pou tout moun. Dayè pa gen diskriminasyon vrèman nan bidjè a. Lè l fèt la, l fèt pou tout moun. Pou tout moun k ap bezwen asire yon machin, pou tout moun ki bezwen yon kat didantite oubyen yon matrikil fiskal, pou tout moun ki bezwen kwakseswa. E tout moun nèt. Kounye a, kijan ou menm ou wè taks sa yo pa rapò a moun ki pi pòv yo? Ok. Pa rapò a moun ki pi pòv yo, m kwè ke gen de taks ou bay la, ke moun ki pi pòv pa gen anyen pou l wè avèk li. Moun ki gen kay k ap lwe, moun ki pi pòv la pa gen kay pou l lwe. Sa vle di taks ou di m la yo, gen de taks ou wè la ki pa gen anyen a wè avèk moun ki pi pòv yo. Moun ki an desi de sèy de la pauvreté w ap di m yo. Moun ki pi pòv yo? Men moun ki pi pòv yo, yo fè pèmi de kondwi, yo pa paske yo gen pèmi de kondwi non ki fè yo pa pi pòv. Mako, Mako, nou konn sa sa vle di la pauvreté. Non. Defini deja pa entènasyonal. Sa vle di ke moun ki pi pòv yo, yo pa ka gen kay, yo pa nan lisans. Nou pa bay tèt nou manti. Si nou vle onèt. Moun ki pi pòv yo pa pral nan kesyon Senatè, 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 e m panse nou konn sa trè byen tou, e sa m ap di a, m kon, petèt ke ou gen dwa bliye l jodi a, men m konnen w konnen l trè byen. Lè w wè yon chofè kamyonèt, ou gen dwa wè yon chofè kamyonèt, ou gen dwa wè yon nèg se yon vye taksi depi w gad taksi a, e ou gade ki kantite kòb la gen, kòb nèg la gen nan men l pa jou, Nèg la e nan moun ki pi pòv yo l ye wi. Dèfwa li an dessous de seuil de la pauvreté wi. Avan l te chofè taxi a gon gon. Bon, antouka, m pa pral fè deba. E dèfwa son non non men dèfwa sou vye machin ou wè nèg la li pa menm pou li non bon ou ka bliye reyalite yo senatè. Koute koute koute, yo pa bliye m bliye mwen se referans m ap bay. M gen tout liv ki pale de kesyon Nasyonzini, endis yo bay rapò yo. A ben wi, ou wè, ou wè kounye a la, ou wè, ou wè fò w kite liv yo, paske yo di yo senatè de la repiblik, fò al wè popilasyon an wi. Koute, koute, yon moun k ap viv an dessous du seuil de la pauvreté, se pa definisyon sa a ke l ye. Ou konprann? Se pa definisyon sa a ke l ye. Kounye a mwen m ap pale daprè sa ki egziste. Sa m kapab di, se ke jodi a, an menm tan ke n ap di ke bidjè a ta dwe fè devlopman, men pou fè devlopman a pati de kisa? Jodi a nou gen yon reyalite kote ke lontan, nou te konn gen Petro Caribe, nou te konn gen Nasyonal ki finanse pwojè. nou pa gen sa jodi a, se grès kochon an k ap plis kochon an. Popilasyon an krenn ke lajan ke la pral, sa pral soti nan taks yo li menm lan, e ke se pa de bagay pou anrichi de twa grenn moun, e ke li menm li pa jwenn tè li. Men nou aksepte tou. Pale n ap pale de devlopman la, nou bezwen konstriksyon lopital, nou bezwen konstriksyon wout, nou bezwen batiman piblik fini, nou bezwen yon pakèt sèvis, e sèvis sa yo se avèk mwayen pou yo fè, avèk ki mwayen? Si leta pa gen mwayen. E kounye a, kesyon m nan, kesyon m nan senatè, se te pa rapò a moun ki pi pòv yo. Kòm ou menm ou di m e nan liv yo ou al gade, mwen m t ap envite w al gade nan popilasyon an. Non, m oblije di w sa wi, paske m ap sonje Maurice Sixto te di sa. E te mesye dwa zimen an t ap li nan tout gwo liv yo, men l pa janm wè ti Sentaniz. Sètadi ke ou ap li nan gwo liv, ou tèlman ap li nan gwo liv, ou pa wè mas pèp la non. Moun k ap soufri yo pa wè yo, paske nan liv w ap li. Paske li pa t janm wè ti Sentaniz non, alò ke li menm se yon nèg k ap konbat kont, li nan dwa zimen, l ap gade, l ap gade pa egzanp, povrete, yon pakèt bagay moun ap sibi, anpi l pa janm wè ti Sentaniz, paske se nan liv li ye. Ou konprann? Paske lè w nan liv la, ou gen dwa pa wè gwo popilasyon an wi. Sa pou aksepte Marco, pa gen okenn peyi, e sesi se pa sèlman an Ayiti, pa gen okenn peyi gen sitwayen ki peye taks avèk fidelite, avèk kè kontan. Moun pa janm aksepte taks. Pa gen okenn peyi non, m konnen ke y ap mete taks pou moun nan pa fache. M poko janm konnen gen yon peyi kote gen yon moun ki peye taks avèk fyète. Donk jodi a sa pa etone m, menm si yo te mete l kèlkeswa pri a, t ap gen yon moun ki t ap rele kanmenm. Men se le mensonge qui accompagne l'argumentation ke nèg y ap bay la. Ban m pran egzanp yon deklarasyon definitif d'impôt sur le revenu, ebyen, se lalwa ayisyèn wi ki di ke fòk tout moun k ap travay ki gen revni fè deklarasyon d'impôt sur le revenu. Donk, yon moun, e se tout moun wi, gen dè Ayisyen ki aletranje, yo fon yo fon pakèt tole avèk kesyon sa a pou fè konprann ke y ap kraze dyaspora, alòske se nou menm ki te vote yon amandman ki vin fè ke nou gen la plurinationalité, multinationalité, fè ke moun nan kapab gen nasyonalite ayisyèn, etranjè an menm tan. Se sou baz sa a ki fè ke gen Ayisyen ke l ta sipoze fè deklarasyon d'impôt sur le revenu e ke yo estime ke kote l ye a yo pa konn konbyen kòb l ap touche, yo fon enpo fòfetè, ce qui existe en droit fiscal, de 10 000 goud. Mesye yo di chak fwa moun la ap vin Ayiti la pral gen pou l peye 10 000 goud, 186 dola, 185 dola. Se manti. Non, nou di sa deja, senatè. Le débat n'est pas là. Le débat n'est pas là. Se taks yo n ap gade, paske pa rapò a yon popilasyon ki genyen. Wi. Le débat est politique ou le débat est là, wi. Le débat est là. Non, le débat n'est pas là. Nou eklèsi pwen sa yo deja. Bon, kòm gen anpil palemantè ki nan menm ka avè w, ki di ke yo pral modifye, yo pral pote modifikasyon, ki modifikasyon nou pral pote nan bidjè a, paske n ap vote l kanmenm, nou pral vote l, tout moun konnen n ap vote l. Ki modifikasyon n ap pote ladan l? Non, la, la, mwen menm, m pral gon pwoblèm la. Ou konnen kèlkeswa modifikasyon ki prezante la, fò l al fè lanavèt nan chanm lan. E lè l al fè lanavèt nan chanm lan, kounye a, l ap al retounen ankò. Ou gen risk pou delè a pase sou nou. Li pa gentan vote, e si li pa gentan vote, l ap al rekondwi yon lòt. Sa vle di nou p ap, sa vle di nou p ap modifye l? Non, m pa wè ki modifikasyon ki posib pou yo fè la. Anben vwala. Mèsi anpil, senatè Kaz. Mwen menm, tann, tann, tann mwen avan m ale, Marco. Mwen m panse, ou wè bidjè sa a, mwen m konsidere ke Prezidan Jovenel konsidere l tankou yon bidjè tranzisyon. Li pa ka pi vrè bidjè pa l non. Ok. Paske li poko janm ka mete nan bidjè pa l, paske se yon pakèt bagay de fonksyonman, dèt, tout kalite bagay. Li pa, nou pa rele l yon bidjè rektifikatif, paske se fèt nan delè pou l fèt. Ok. Men sepandan, m konsidere ke se pa yon veritab bidjè ki reflete vizyon Jovenel sa ye. Non men, e, senatè m panse enfòmasyon an bay li, sa k sèten, se ke nou pral vote bidjè a, aprè midi a, e n ap vote l san modifikasyon paske nou menm n ap evite lanavèt e il y a le temps qui presse. Mèsi anpil. Mèsi dakò. Vwala. M te di sa wi, Ed. Ou sonje m te di sa yè? Yè oubyen avan yè? Avan yè. Non, yè te lendi. Yè m te di sa. Gen modòd ki pase pou senatè yo vote bidjè a san okenn modifikasyon. E m te di sa la yè. E senatè a la wè li sot konfime l pou nou. Nèg yo ap vote bidjè a e y ap vote l san modifikasyon okenn. Paske y avait des parlementaires qui ont été arrosés yon bagatèl de 2 millions de goud par sénateur e nèg yo ap vote bidjè a jan l ye a. Si Degoul te la m t ap pran poz. Degoul an pran ti poz. Fò m al repoze anvan. E se pa sèlman senatè sa k konfime enfòmasyon an, ou menm ou wè senatè Nenel Cassy prèske. Non men non, senatè Cassy li menm li konnen. Li pa osi afimatif. Li minoritè. Men mwen menm depi yè m te gen enfòmasyon an. Gon gwoup senatè yo ba yo chak 2 milyon goud pou nèg yo vote bidjè a e vote l san modifikasyon okenn. On pran yn petite pause de Gaulle. Haïti Débat. Pou de kesyon ki vrèman gen pwa ke w poze, senatè. Mèsi. Marco, nou eseye konprann, nan moman sa pa gon grenn anplwaye leta k ankò touche. Polisye yo se plenyen y ap plenyen san y ap rete. Sa vle di nou konprann sa yo pran salè anplwaye yo pou yo moneye raketè sa yo ki anba a. Monchè, Marco m p ap ba w manti, lanati gen pou l jije nèg sa yo. Mèsi frè m. Mèsi anpil. Misyè Marco. Oditè an liy, alo. Misyè Marco. Wi zanmi m. Monchè, premye fwa mwen tande emisyon an depi Pierre Gary Pierre Paul Charles te lan fini a m te konn ap tande emisyon an. Mesye, mesye, se yon sèl moun ansyen prezidan ki gate nèg yo konsa mesye. Sèl René Gracia Préval ki gate nèg yo depi an 2006. Depi yo bezwen vote yon lwa, yo voye kòb ba nèg yo. René Préval, Bondye, bon, wè Bondye, Bondye byen fèt pran l. Li pa pran l mal. Ah non, pa fè sa monchè. An 2006, Marco, Marco se yon jèn gason m ye. M ka travay. An 2006, yo bezwen vote lwa. Nèg yo, se kòb Préval voye ba nèg yo anba a. Li gate nèg yo. Jiska no jou, Martelly vini, kòb. Lamothe vini, kòb. Ou konprann? Mesye se pwoblèm. Non, nèg sa yo renmen kòb twòp. Ou konprann? Ann serye mesye. Non, peyi a peyi a pap ka fèt konsa. M son jèn gason m ap travay mezanmi. Èske ok, m konprann m gon ti revni se vre men kòman m ka peye 10,000 goud nan ti revni? Èske m ap touche yon goud? Men li pa bèl. Li pa bèl mesye. René Garcia Préval gate nèg yo depi an 2006. M jèn gason m toujou ap fè nouvèl. Ok, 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 ok. On lòt oditè an liy, alo? Gary, bonswa. Wi, bonswa. Se Marco. Wi, Marco. Marco, mwen avèk dlo nan zye m santi ke nou pa gen yon peyi. Paske mwen menm mwen pote estatis moun Kato. Pou depatman Lwès la se mwen menm se nèg Tigwav. Men mwen menm pou jan de jan de nèg sa yo kanpe, nèg senatè sa yo, mwen menm m ap vann tèt mwen paske m gen 3 timoun. Men m ap prepare pou nèg sa yo, kenpòt lè gen eleksyon mwen menm mwen se nèg Tigwav, sizyèm seksyon, komin de Tigwav, Twou Kanari, m ap prepare, si se manchèt, se whatever nèg k al poze kandida nan zòn pa m depi e senatè w ye m ap koupe tèt ou. Non, pa fè sa, pa fè sa. Non, e. Wi, e moun yo pa ka vyolan. Non, non, non. Moun yo pa ka vyolan, e nou p ap dakò, radyo sa, nou pa dakò. Meyè fason pou korije sa k ap fèt la la, se nan pwochèn eleksyon. Pwochèn eleksyon, oubyen tou, yo ka fè manifestasyon. A wi. Nou ka fè manifestasyon. Nou ka al devan palman. Paske yo gentan di nou y ap vote l pita. Bon, sa nou ka fon, nou ka fon bagay spontane la, nou ka al, nou ka, nou ka al, al boure kò nou devan palman, mande palmantè yo sa k pase. Al di non devan palman. Wi, al di non devan palman. Nou ka al di non, wi, men nou pa ka al fè dezòd. Nou an 2007, nou pa nan vyolans. Nou pa ka ale, nou pa ka ale. Wi, alo? Alo? Wi. Marco nèg yo t ap toujou vote bidjè a. Menm si wè gen nèg ki pa vote l, nèg yo ap toujou, menm si wè gen senatè ki pa vote l, y ap toujou vote l, paske tout nèg yo ap fè kòb, menm si wè gen nèg ki kont li. Tout nèg yo e mafya nèg yo, nèg yo e mafya yo ye. Ou konprann? Kounye a e politik lan sa se dwòg. Ou konprann? Dwòg la difisil, l ap vin mare nèg yo nan peyi a, nèg yo fè politik la tounen dwòg. Misye nou bagay tèt chaje. Misye nou bagay tèt chaje. Oditè an liy, alo? Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa. Marco, mwen se nèg Pòdepè. Enben, m salye w. Mwen salye w, men m ap viv, m ap viv Pòtoprens. Ok. Ou se nèg kay senatè Augustin? Monchè, se pa rapò a entèvansyon l lan, mwen menm m ap eksplike w kèk bagay. Ou wè senatè Kedlay Augustin? Li senatè se pa pitye. Sa vle di, moun Nòdwès te bezwen bay senatè Lika yon repons. Sa vle di, moun yo vote kont Lika Senvil. Men pa paske yo konnen senatè Ogisten pral fè yon bagay pou yo. Sa vle di kisa? Senatè Ogisten kite Nòdwès depi tou piti. Li vin nan dwa Pòtoprens, li tou etidye, li rete Pòtoprens. Aprè ke l vin pòtpawòl laprimati, Prezidan Michel Martelly te bezwen gen majorite o Sena a, nan Sena, li te voye Kedlay Augustin yon fason aske pou l te jwenn tyè Sena. Donk, ou t ap swiv ke lè l ale, li pa bon, pèp la pa vote l. Men dezyèm ale l avèk Lucas, an dezyèm tou, Jovenel Moïse pa bliye PHTK, lè w parèt nan Nòdwès ou di PHTK, se yon lòt bagay. Sa vle di, Jovenel Moïse kanpe l di vote Kedlay Augustin pou li, paske li gentan gen senatè Leo Londy. Men, moun Nòdwès pa atann ryen de Kedlay Augustin, paske Kedlay Augustin pa viv Nòdwès, li pa konn pwoblèm moun Nòdwès. M ap ba w, m ap poze w kesyon la, si Kedlay Augustin reponn li, èske li ka di m Sen Lwi di Nò konbyen seksyon kominal li genyen? Li pa konnen. Li pa moun Nòdwès. Sa vle di se yon moun ki, ki sa k rele an dwa, c'est ce qu'on appelle, M bliye tèm nan. Sa vle di sikonstans atenuant, alò, le vrè tèm. Ok? Sa vle di se yon moun ki atenye yon sikonstans, sa vle di li jwenn yon kouvèti de Jovenel Moïse. Men pa paske Kedler Augustin konn pwoblèm nan Lwès. Aktyèlman la, Latòti gon pwoblèm la. Batiman pa ka vwayaje sot Latòti vin Pòdepè akoz Semana mete yon taks ki trè wo sou moun yo ki se 400 goud. Bato yo fè grèv, yo pa vwayaje, timoun pa ka sot Latòti pou yo vin Pòdepè pou y al lekòl. Kedler Augustin ta pale de sa. M pa janm tande li pale de sa non. Sa vle di se bidjè a, se li ki enterese l. Donk n ap tann li pou l vin poze kandida ankò e n ap tann li. Atravè eleksyon n ap bay repons lan. Ok. Ebyen ok, mèsi. Mèsi. On lòt oditè an liy, alo? Mesye Marco, emisyon nan tèlman anfòm, se yon emisyon tèt chaje. E nou menm, n ap swiv sa k ap pase a. Mwen, mwen sot nan Sidès. Senatè Lambert, m ap kontwole w. Senatè Ricard, m ap kontwole w. Pastè Diepi, ou di se pastè w ye, kòm ou poko pwouve sa, n ap kontwole w. Senatis, n ap kontwole w. Don Kato, fòk ou fè menm jan ak Anèl Belizè pou kraze seyans lan, pou lòt nèg yo met ansanm avè w pou kraze seyans lan. Don Kato, fòk kraze l. Mèt gen goumen anba pèp la avè w, Don Kato. Ok. Bon, sa m pa gen ladan. Alo? Wi, alo? Ah, Marco, m salye nou, wi. M salye w tou. Marco, m ap swiv yon bagay nan peyi sa. Tout bagay ki an favè pèp, ou wè nèg yo pa janm kanpe pou kore l. Gade lwa sou frè eskolè la. Poukisa nèg sa yo pa fè yon rad mare yon fason aske pou yo kapab fè yo aplike l nòmal? Tout bagay ki an favè pèp nèg yo pap janm fèl. Gade sant anbilansye nasyonal, gade ki pwoblèm li genyen. Alò, la prezidans ap bay kòb jis pou yo kapab vote yon bidjè kont pèp la ankò. Marco m ap vin, m ap sòti Kafou, nan zòn bò stad, m rankontre yon demwazèl ki ansent. Li gon pwoblèm tranche, kòmsi l gon kriz k ap pran l. Kounye a m di moun yo bon, nou pa fè 116. Lè m fè 116 nan, mwen m lontan, m konn fè 116 la rapid vit epi tou wè lè w vini. Men kounye a lè n fè 116 la yo di moun yo di anbilans lan pa disponib non. Men poukisa moun sa yo menm k ap bay lajan pou yo vote bidjè a yo pa t ka fè yon fason aske pou yo te kapab ranje machin yo, pou yo kapab mete ba yo disponib omwen pou yo bay pèp yon ti sèvis? Sa vle di si pèp sa pa leve kanpe vrèman pou mache pran moun sa. Bon mwen m sezi Marco pou m wè Caleb Desrameaux yo di depite yo vote e bidjè sa m ta renmen konn si Caleb Desrameaux vote l. Ni lòt nèg la tou k rele Gary Bodeau a. Ah bon, Monchè si pèp sa pa leve kanpe pou mache pran moun sa yo. E Gary ki te di gen modòd monchè ou di si Gary vote. Wi alo? Wi alo? Wi. Wi bonjou bonswa Marco e Bonswa. mwen salye w e Erno e zanmi Judex. Ok. Wi wi e Marco m vrèman felisite w pou bèl emisyon sa w fè Mèsi. chak 2 zè. Men jodi a la mwen m vle di pèp la yon bagay. Pi gwo pwoblèm peyi a se anba a l ye, se palmantè yo li ye. Paske pa gen anyen, pa gen kenn pouvwa de kontwol ke palman ap fè. Kòman w pral vle yon peyi mache? Kòman w pral vle ke palman an pa bay. Ah, oditè a, kat li genlè fini. Misye t ap pale wi. Wi, alo? Alo? Wi. Marco, monchè, felisitasyon wi. Mèsi. Monchè, m pa konn kilè chak radyo nan peyi a ta gon Marco, ta gon Mèt Morin, ta gon Guerrier Henry. Anben, apa w di plizyè, sa vle di gen lòt moun toujou? Bon, enben, pa t ap gen ou menm sèl, men. Bon, nou pa t espere de plis de Kedler Augustin, paske m pa bliye nan moman verite, Kedler Augustin t ap pale, li te di peyi ki pa sa moun e Privè w ap desann, defann lè Privè t ap pale avè l. Nou pa t defann anyen de misye. Antoulèka, e desten pèp la nan men l e li k konn sa l ap fè. Ok, vwala. On lòt oditè an liy, alo? Alo? Wi, alo? Marco? Wi, oditè. Wi, Marco. Zanmi m, m salye w. Monchè, kòman nou ye? Nou anfòm, n ap gade. Enben, m swete Gary kòl odeya, se swete ke bon, si m te konn kote l ye, m ta al wè li, men m pa konn zòn li dirèkteman. Enben, ok, l ap tande radyo a la, li resevwa kondoleyans yo. Enben, ok, Gary, bon. E Marco, Marco, monchè, m ap di w yon bagay byen. Nèg 10 000 goud sa yo, ou pa bezwen okipe yo. Nòmalman, nòmalman, fò n ta gon, fò n ta gon lòt nèg kòm Marco, men nou pa janm gon nèg kouwè Marco ankò. E lè se sèl Marco n ap gen, lè Marco pa la, m bann kiyès nou pral chèche. Marco wè nèg 10 000 goud, nèg 10 milyon goud sa yo Marco, fò n fè yon jan pou n fini a bagay sa nan peyi a. Konprann? Fò n fè yon jan pou n fini a bagay sa yo. E Marco mwen m ta byen kontan pou m pou ta kite mikwo a, pou ta defann, pou ta defann, ede nou defann nèg sa yo, nan lari a pou n konn sa pou n fè avè yo. Ok! Bon. Nou pap ka dòmi kwa sèlman. Paske nèg yo pap tande nou Marco. Nèg yo pap tande nou. Konprann? Nèg yo pap tande nou. Fò nou oblije manche ponyèt nou pou nou sot nan lari a pou n al koresponn a nèg sa yo menm Marco. Ou konprann sa m vle di w la? Nou pa ka kite nèg sa yo konsa. Marco, nou pa ka dòmi kwa pou n ap pale. Voilà. Fò n sot nan lari a tou Marco. Ok, mèsi anpil. Nèg sa yo pap wè nou pase e li ap li. Yo pap wè nou non. Wi alo. Wi Marco. Wi. Ou konn sa map di popilasyon sa. Li lè li tan pou nou pran bagay serye. Sa vle di yo pase nou nan betiz twòp, li lè pou nou pran desten nou an men. Marco, si tout fwa pèp la pa vle bgy a vrèman, se pa ret nan telefòn pou nou rete ap pale anpil. Se jan l ye an, ann pote boure nan palman an, nan moman yo panse n ap dòmi an epi nou reveye. Se bagay ki senp. Fè nou ba nèg yo manda. Nèg yo pa gen dwa ap vin opoze nou sa ke yo vle pou fè bè yo nou menm pou yo antere nou plis ke jan nou ye a non Marco. Wi. Kounye a la, nèg k ap pale nan radyo chak jou yo, ki toujou ap di yo nan opozisyon, e yo pou konn sa y ap di. Ou konprann? Se ann pote boure nou di nèg yo non nou pa dakò. Ki nèg ou panse, si ok, si popilasyon an desann anba, ki nèg ou panse ka woze l vote bidjè, vote bidjè sa a? Pèsòn moun non Marco. Bon, ok. Chak moun ap dwa fè pa yo, sa vle di tout fwa yon moun kapab peye li, lòt men pou sa pase, tout moun pral wè kisa l ye. Yon nèg ki te gen yon ti kamyonèt nan lari a Marco, ou te konn peye 600 dola pou li kòm asirans, se 2000 konbyen dola ou pral peye pou li wi. E kisa l ye Marco pou ou tou nan tout wout lan? Pa gen anyen, ou fè yon aksidan se aksidan pa w, kèlkeswa jan sa ye se ou ki peye l, mwen m ap mande poukisa kòb sa, kòb sa yo. An di popilasyon an si nou pa dakò, ann desann nou se premye moun k ap desann. Kiyès k ap pran inisyativ la? Kote Moïse Jean Charles? Kote André Michel? Kot lòt moun yo? Kote yo? Tout ap tann pou yo fè pale anpil nan radyo, ranse. Mwen wè e ranse y ap ranse. Sa yo pa moun Mako. Mèsi anpil. Ann pran dènye oditè Ed. N ap fini. Paske ou mande m fò m fini. Wi alo? Alo bonswa. Wi bonswa. Mwen swete Gary kondoleyans. L ap tande w. Sèl sa m ka di nou nou menm pa gen moun nan peyi ankò. Si te gen moun nan peyi a konnya la nou t ap desann nou bare nèg yo anwo, nou bare yo anba paske bò lanmè yo ye, sa k manje tchakou oubyen gwosè vant yo, yo t ap fout kò yo nan lanmè. Epi nou menm nou tap koupe tèt. Oh non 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 Nou pap kraze machin. Non nou pa nan nou pa nan tout bagay sa oditè. Ann pran lòt oditè kòm dènye oditè. M pa dakò nou pale. Wi alo. Wi alo bonswa. Wi bonswa. Alo. Wi alo nap tande w. Wi bonswa m salye Eude m salye Marco. Nou salye w tou. Monchè mesye m felisite nou pou travay sa. Men mwen jis pou m di nou mesye e premye moun e map e ki mete n nan sitiyasyon sa se Michel Martelly. Paske imajine w l al chwazi yon moun konsa kote ke gade kounya nan ki deriv peyi an tonbe. Bon non misye pa misye pa ka pase malerezman. Nou vin rive yon kote, nou vin rive yon kote se pa yon kesyon de lavalas pati sesi pati sela. Bagay la se tout moun ki santi doulè a. Donk pou n al pi lwen, menm moun ke mande padon piblikman. Ok bon Degol nou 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 oblije nou oblije fini wi e m pa konn si w fè menm remak avè m m pa tande yon grenn moun ki rele ki defann Pozisyon senatè pozisyon senatè wi.